pase nan suit yo, m konn pase nan suit yo. Pa gen dlo la menm, men sa yo ka jwe avè yo menm. Waw. Ou fè sa ou pran? Kounye a m sonje, ti dam lan te ban m nimewo telefòn li mesye, m bliye kòl li wi men. Ban m fè sa non. Oh. Alo. Bonjou cheri, se Rasta, ou wè kiyès? Ya, m wè kiyès, Rasta. Apa depi lè w te fin pran nimewo m nan ou pa janm rele m, poukisa? M pap kache w cheri, men rezon k fè m pa t rele w la, li trè di. E m santi m pa ka sipòte menm jodi a m oblije rele w. Ou wè kote, depi lè m te fin pran nimewo telefòn nan, tèlman w te atire m, m jis pèdi tèt mwen, m pèdi wout kay mwen. E pandan m fè apèl la la, m kòmanse gen kontwòl mwen. Di non, kòman sa ye mon chéri? Sa menm? Ah bon, tèt chaje. Tout bagay anfòm, m trè byen gras a Dye. E ou menm, kòman w ye menm? Ou konnen cheri, mwen la, m silpoze eksize m, gon bagay m ap di w. Men piga w di zanmi m nan sa non, paske m ta renmen pou sa rete antre nou. Di m si w prè pou w koute m, wa di m. Ok, m ap koute w. M prè pou ou nan tout sa. M prè pou ou. Men ou konnen fò w ta pwomèt mwen ke zanmi m nan pap konnen bagay sa yo, ou tande? Siteplè, pwomèt mwen anvan m kòmanse. Non, m pa moun pou sa non. M pa t ap janm fè yon bagay konsa. Lè fini dat m ap rankontre w pa janm wè kijan de moun ou ye. Ou konnen, depi lè m te rankontre w la, m a zanmi m nan, kè m te bat trè fò pou ou, men malerezman zanmi m nan te pran devan. Jodi a m rive nan yon bout, m santi m pa ka sipòte ankò. Tout opinyon m, objektif mwen pou m ka pozitif nan vi a, se di w sa, paske m pa ka sipòte ankò. M ap mouri si m pa di w sa. Ou konnen m renmen w. Eskize m si m di w sa, paske m te trè wont ou ki fè m pa t vle di w bagay sa yo. Ok? Oh waw! Ou renmen m? Ooh silvouplè ban m yon ti tan pou m reflechi. Dakò. Ou konnen, malerèzman, menm lè mwen avè w poko nan gran konvèsasyon, waw, dèfwa, tèlman m anvi admire w, men ou pa an prezans mwen, m oblije moute sou entènèt la pou m al gade foto w. Waw. Nan moman la, ou prèske pati ak tèt mwen, tèlman m santi anndan m ap trakase pou cheri. Ok, kòm ou di m ba w yon ti tan pou reflechi, m pa gen pwoblèm, men pandan konbyen de tan m ap gen pou m pote chay sa sou zepòl mwen? Oubyen pandan konbyen de tan m ap gen pou m jwenn yon solisyon a sa paske m pa ka sipòte. Se menm jan an, si se yon doktè ou te ye, ou wè anpil maladi anvayi klinik ou an, kisa w t ap fè? Fò w mete w a dispozisyon pou w goumen pou maladi yo ka sove. Menm jan si se yon. Shit man, damn! Chak fwa m gade foto motherfucker sa man, m santi kòm ta dòmi nan je misye man. Antouka, sa m ta fè la? Banm eseye pran sa Black Peter man pou l ka ede m jere dosye a. Yo! Black Peter! Sak gen la mafya? Nou poze wi dò. Yo, de tou lè fason men m gen bezwen pou anpil wi. Ou konn sa wap fè? Kote w ye la? Lakay ou? Non, pa gen cho, pa gen cho. Vin rankontre ansanm avè m lan blòk la, lan riyèl Aveni wa menm. Paske m gen yon dosye pou jere pou mwen la imedyat la. Sa wap fè? Wap parèt? Enben pa gen cho non. M sou wout la, wap rankontre avè m sou wout lan bòdè. Yo, Dan. Kisa misye dwe ap di m la papa? Depi misye rele motherfucker sa menm, kèk cho k dwe gen apa. Kòm yon bonm toujou sou mwen tou. Yo, mafya man! Yo, Kanibal! Sa k gen la? What's up? Poze man. E la Black Peter? Bon, rele m la, m t ap opere yon bagay la, men rapid vit fò m rive paske m gentan konnen. E vre mafya. Monchè menn m rele w pou yon dosye ki trè cho la menn. Di m sa l ye, di m sa l ye. Ou konnen mwen menm m pa manje ank frèt brother menn. Monchè yon erè ke m te fè, motherfucker m te di w konsa ki te kraze telefòn mwen an, m rale zam sou motherfucker a brother m pa met dòmi nan je misye menn. Chak fwa m dòmi bagay sa vin nan tèt mwen brother, m wè fò m ta gade misye menn m ta met dòmi nan je misye. Men de tou lè fason menn, m pa vle rive sou misye nenpòt kòman paske misye deja zanmi m. Men m panse, chak jou m fè yon rèv m panse misye gen pou l trèt mwen. Anvan misye trèt mwen an, mwen k mete dòmi nan je misye avan. Ou konprann sa m di w lan? De tou lè fason, pa gen cho menn. M ap montre w foto miche, epi men nenpòt kote w wè miche, kraze miche. Sa vle di etenn souf miche, ban m miche. Miche rele Denes, men foto miche, brother. Men foto motherfucker a, man. Se miche, ban m fon ti agrandi. Ah, se miche, man. Wè miche, man. Wè motherfucker sa? Nenpòt kote w wè miche, man, met dòmi nan je miche pou mwen. Dayè, ou konnen ou se yon patnè m fè anpil konfyans, man. Yo. Pa blo m non. Sa vle di bon an pa janm pa la non, gran. E vre? Ou tou anfòm la? Pa janm pa la non, frè m nan. Eh, pa cho, man. Ou wè sa gen? Ay lave rad ou, prepare rad ou apa. Antèman miche ap chante a 3 zè. E vre? Eh, pa cho non, brother. M konte sou ou, yo. Oh, ale miche. Gade, si w ban m manti, brother, l ap mal pou ou, wi. Ou wè sa? Ou wè bebe sa? E vi m. Ebyen ou tou di l wi. Fin pale. Shit, sa motherfucker a panse? L panse l se konsa, kòmsi se zanmi l m ye vre. Pandan se nèg la fin kraze telefòn mwen, olye l achte telefòn mwen ban mwen. Koulye a chak lè l wè l ap ban m bèl akòl, l a di se zanmi l ye. Si l gen pou l trèt mwen, ba yo kou pou kou yo deyò a, man. M ap trèt li kanmenm, m ap met dòmi nan je motherfucker a kanmenm! Pa lan jwe non mwen, m pa jwe brother, m pa jwe. Pou motherfucker a rele man, li di pou m etenn souf miche. E otrejou m swaf on dlo, miche jere m 2000! Miche sove vi m. Epi kounye a la m pap ka detri miche non. Miche patnè m se vre. M wè si yon grenn cheve ta rache nan tèt Denes, m ap bonbade tout fanmiy miche. Atche! 60, 60. Waw! Pou dat m fè kòmand bagay sa yo mesye, bagay pa janm rive mesye. E fè m ta rele pou m konnen kilè bagay sa ap vini wi. Epi m santi m fatige anpil paske mwen sèl k ap fè tout travay yo. Fè m ta jwenn yon lòt moun pou m mete kòm yon anplwaye pou travay avè m anndan an. Ban m lage m deyò a mwen pou m fè yon ti repoze deyò a non. Zanmi pa m. Zanmi sa sou lave zanmi m te bay kòb la lòtrejou a. Oh! M ba l non menn. A gen la patwon. Oh! Sa ye zanmi m? Nou la nou poze. Ou chanje l zanmi m? Pa tèlman men ou konn la se lari a. E pa ou m te wè sou lari a lòtrejou mwen te fè w kado kòb la. Oh! E mwen pou di sa w te fè pou mwen wi frè m. Se vre menn. Men wi. Ou konnen m t ap pale w de biznis mwen. Ah, ok. Kòm m te gen biznis, sa se biznis mwen li ye. Ah, biznis ou sa. Mwen m ta renmen pou m rantre w paske m bezwen anplwaye. Se m alèz paske m pa nan travay nòmal e lari a m ap poze. Chache bay. W ap vizite tout sa yo nèt. E bèl biznis tout sa yo. Biznis lan fre anpil wi atò. Bon, an konnen monchè. Waw. E pwojè tout moun nan, w ap Sa e kabann. E chodyè. Bagay sa yo nèt. Tout sa w bezwen w ap jwenn la nèt. Tout sa w bezwen. E vini montre w kèk bagay. Men m pa konnen èske w nan djòb deja men. Non patwon, m pa nan travay non. Se travay nan lari a m ap. Men èske w gen tout pyès sou ou bagay? Bon wi, m gen pyès pou m ka prezante m. Men depi w gen tout pyès, ou deja tou nan djòb ou zanmi. Ah, w ap tou anplwaye m la fon fra. Oh, Bondye! M jwenn djòb mwen an papa. Pa gen pwoblèm, ou ka gade. Ok, ok. Gade la, mwen la pou montre w kèk bagay. A gen bagay wi. Oh! Ki mak sa ye patwon? Ou wè mak la monchè, bon bagay li ye menm. Sa yon zo bagay ye vre wi. Zo bagay, zo bagay. Gen bagay, gen anpil ti bagay ri. Ban m gade mennaj. Ban m gade mennaj mwen an. Oh wi, alo chérie, bonjour. Wi cheri, jodi a m pote sipriz la pou ou wi cheri. Di m kote m jwenn ou non. Kote? Sou riyèl BMP? Anben pa gen pwoblèm non cheri, m ap vini sou ou. Dakò. Wi! Bil cheri. Ah ou mèt poze w. Ou mèt poze cheri ou konnen m poko ka ba w bil konsa. Enhen. Ah cheri ou konnen m renmen w tout bon vre bee. Ah konsa kèm kontan yon lòt fwa ankò wi je t'aime mama. Je t'aime aussi chérie. Pa gen pwoblèm chouchou m kontan tande w anpil anpil men bagay sa pral fèm sèlman ri map pase tout jounen an m pral ri wi. Oh m pa ta swete w m pa ta swete w di sa non baby. Pa di sa sèlman a gen kèk grenn vwazinaj kap konn sa twòp moun kap konn sa. Oh vwazinaj non m pa m pa kòmantè. M pa di twòp moun sa, apèn yon 200 moun m ka di sa sèlman. Ebyen ok, a plus tard baby. Dakò mon amour, pase bòn fèt jounen chouchou, je t'aime mama, m mande pou Bondye ka pwoteje w sou wout ou, nenpòt sa ke wap fè m konnen toujou. Dakò, bye. Mwah. Je t'aime mama. Ok. Bill, hey, m renmen l wi. Permiso. M sot wè fanmi m andeyò, m wè mennaj mwen, waw li fè kè m kontan, fò m ta rele Roselide la. Ki fanm sa m ban mwen? Kòman w ye kòkòt? Mwen anfòm, e ou menm cheri? Ah, m anfòm. Di m non, ki kote w ye la? M la wi. Ou vini? Wi, m t al wè fanmi m andeyò pitit, kounya m sot wè bebe m nan la, m vle wè w la, ou konnen. Waw, okontrè m te byen bezwen w wi. E vre w bezwen m, epi di m kote w ye pou m al jwenn ou. M chita sou BMB a, se la m chita, kado a nan wout, m vle pou la. Kado? Wi, kado m nan ap vini wi. Oh, fò m ta wè bagay sa. Ebyen, m ap vin kounya. Dakò cheri, m ap tann ou, konnen fò w ta la, m pa ka pran l pou kò m. Ebyen, ok. Waw dat sa Sonia relem nan m pa janm wèl kèm cho map tann kado a m poko janm ka wèl waw. Tann wi pou sa. Sak gen la manman? Oh m poze wi. Toujou bèl ou menm. Ou menm kap pale de tèt ou menm. Ah e fò pitit. Dim non kot kado a? Non tann, se sa fèm te rele w pou te ka vin mwen la pou nou resevwa l ansanm se konsa m te di w. Mwen ap tann bon w konnen. Kèm cho. Bon e pa pou m ye kèm cho. Kòman w ye cheri? Mwen byen, e ou menm? Mwen trè byen, mwen trè byen. Dat m ap tann ou la. Oh cheri, gad kòman mennaj la bèl. Kòman w ye menm? Mwen byen. Ou byen? Bon, ou konnen jodi a se yon dènye jou pou m pote sipriz la pou ou, li la wi cheri. Ebyen, m ap tann ou. Oh, fè mezi w, fè mezi w, fè mezi w.